Anpil nèg ki te enplike nan asasina èks prezidan Jovenel Moïse kòmanse anba kòd e yo kòmanse dekouvri anpil ladan yo. Ebyen yo dekouvri ke Léon Charles li menm li te bay 2.5 milyon goud pou l te ka fè yo ralanti ou pou l te ka fè yo koupe yon pati nan ankèt lanmò prezidan Jovenel Moïse. Ebyen guys, jan n ap di bagay yo la, bagay yo kòmanse dekouvri. Donk nou p ap fè anpil pale, nou pral envite w pou tande videyo a, pou tande tout sa k ap pase yo nèt daprè sa nou sot di la. Donk, avan n ale pi lwen, n ap di w bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo sa, nou salye chak fanatik Lakay News TV yo. Pa bliye abòne, aktive ti klòch de notifikasyon, kite kòmantè pa w la, paske se nan fason sa ou ka ede nou. Ebyen guys, nou pral envite w pou tande deklarasyon sa, nou pral envite w pou tande tout sa ki t ap pase nan moman. Ebyen guys, nou santi ke ankèt prezidan Jovenel Moïse li menm l ap mache a gran pa. Donk nou pa konnen ki kote l ap abouti, men aktyèlman la nou santi ankèt lan ap byen mache. Ebyen jan n ap swiv lan la, ou menm k ap gade videyo a, kèlkeswa moun ki te konplis nan lanmò prezidan, menm ou menm k ap tande voice lan, si w te konplis, w ap Ann ta di arete Badio, li di wi se vre. Bon n ta di yo pa janm jwenn Badio. Nan kisa Ariel Henry pran la? Se sa k fè nou di ke. Ou panse gen mwayen pou yo pa janm jwenn misye? Sa rive mwen. Jamè. Mwen menm, lè m ap Ou panse gen mwayen? Lè m ap fè yon refleksyon kriminolojik, m panse si misye pa vrèman de konivans, si l pa vrèman pwòch yon moun kou Jarrot, misye gen dwa mouri deja. Mwen m ap fè yon apwòch ou rezònman kriminolojik de jan asosyasyon kriminèl sa yo fonksyone paske pa bliye se de moun ki pa gen yon pase kriminèl ansanm. Se yon gwoup ki vrèman etewojèn, ki rankontre, gen, ou wè gen pastè ladan l, gen yon ekip de moun ki vin fè yon bagay, ki te bezwen pouvwa, ki bezwen pouvwa, gen nèg se lajan yo bezwen, gen nèg se aktivite dwòg yo bezwen. Epi, ou gen dwa wè yon nèg pou l kapab sove tèt li, li gen dwa elimine nenpòt ki moun. Menm nan gang, nan òganizasyon kriminèl ki mye òganize, sa pase. E petèt, e pèmèt mwen di yon bagay sou dosye sa, pandan n ap pale de jan lajistis pa ka pwononse l sou sa, oubyen difisil, mal, gen pwoblèm pou l pwononse sou sa ann Ayiti. Ce dossier, c'est aussi le procès de la justice haïtienne. Dès le début, ou gen jij au plus haut niveau de ce pays ki enplike nan dosye a, de près ou de loin, la justice pral klarifye ki wòl yo te jwe. Ou gen de moun nan aparèy jidisyè a, ou gen yon jij yo itilize manda, yon manda ke jiska prezan yo pa kapab otantifye. Donk, se yon koudeta ki ta va òganize a pati des plus hautes sphères des pouvoirs publics de ce pays, se yon bagay ki ekstrèmman grav. Donk, l ap difisil efektivman. Èske n ka rele l konsa, yon koudeta, yon koudeta etatik? Yon koudeta nan eta. E san ou pa bliye, m t ap swiv nan jounal Le Monde lan, yo t ap kesyone yon teknisyen, di krim sa l difisil. Misye di l difisil pou fè yon ankèt konsa paske tout bagay yon moun rale l sanble ak krim nan. Yo di machann dwòg li sanble avè l. Yo di moun nan politik li sanble. Yo di se yon krim ki tèlman gen tèt. E lè n konnen, pa egzanp, jan nou gen pwoblèm pou n fè ankèt. Dayè, fò nou felisite dcpj pou travay ke yo fè. Men pèmèt mwen tou di yon bagay la. Gen plizyè pati nan rapò a k pa al jwenn lajistis. Donk, rapò dcpj a. Gen plizyè pati nan rapò a ki pa al jwenn jij ki soti depi yon lè. Pa egzanp, idantite bank ak moun ki te fè tranzaksyon sa yo k voye kòb yo ba Kolonbyen yo. E moun ki pou reponn kesyon sa se Léon Charles. Léon Charles dwe reponn kesyon sa paske se li k t ap mennen ankèt la e k te di kiyès ki pou ale ak kiyès ki pou pa ale. E sa k vin ogmante sispisyon an, se paske nou genyen de trè bòn enfòmasyon ke odisyon Mesye Léon Charles la al fèt anba tab e gen lajan k bay pou sa, notamman 2,5 milyon de goud. Donk, Mesye Léon Charles. A kiyès li bay kòb sa? Monchè. Non, a jij la, li pa ka bay. Tande byen, tande byen. M ap eksplike w, m ap eksplike w. Ou nan scoop, bay scoop la. M ap eksplike w. Si gon kòb ki bay. M ap eksplike w, m ap eksplike w, m ap eksplike w byen. Ann ale. Genyen, sa w wè rnddh di, grefye k ap mache fè sòl, al pot manda ba moun, al mande machin, al mande lajan, se pa anyen. Gen polisye ou wè yo lage la, pa gen pwoblèm ke yo lage moun. Jij la gen dwa, lè jij la ba yon moun yon men leve, sa pa vle di ke ankèt la fini pou li. Toutafè. Ebyen, polisye yo, se yon kèt yo t ap fè antre yo pou te jwenn lajan pou bay, pou lage polisye sa yo. Ebyen, Léon Charles li menm, li peye pou yo tande l. Ebyen, jij la dwe bay eksplikasyon. Grefye a ki te nan operasyon sa yo, fòk gen eksplikasyon ki bay sou sa. E nous autres, nous sommes en train de dénoncer ces scandales. Se paske m santi nou wont, mwen wont, nou lèd. On dosye konsa ap trete au plus haut niveau, lòt semèn nan lè w gen dwa wè l sou CNN, avèk anpil ekspè k ap vini avèk rapò, ou pral wè toute la beauté du droit pénal. Epi nou menm nou tèlman sal, nou tèlman lèd, epi nou wè se rakèt moun ap fè nan yon dosye konsa, e li ekstrèmman grav. Non, lè w di moun nan ou lage l vag, Mèt Newton. Non, li di nan sistèm nan, se ke le système est pourri. Kòman w konprann? M pa renmen sistèm nan. Tande, tande. Kòman w konprann yon jij, yon grefye deplase, yon manda w met dèyè yon moun epi grefye a al dèyè lajan nan men l, al dèyè machin nan men l. Si l konnen w t ap arete l, li pa t ap fè l. Se ke l fè l an konplisite avè w. Ok? E dènye sa m ap di w, pandan 3 mwa enstriksyon ki t ap fèt la la, yo konnen tag price, yo mete pri sou yon. Enben, pri planche a, 2,5 milyon goud pou yo tande w pou bay la byen pase pou ou. Ekoute. Tande wi, ou gon 2,5 milyon goud pou bay. Men fòk CSPJ al konnen kijan sa a t ap pase anba. Kiyès moun ki te gon kès anba pye l, k ap ranmase lajan sou dosye sa. Paske se yon bagay ki senp. Se yon dosye moun nan panse se yon dosye ki tèlman cho. E menm lè yo envite yon moun kòm temwen, tèt moun nan cho. Ebyen, moun anndan sistèm nan pwofite ap fè lajan. Paske moun ki prensipal moun k ap pran lajan, se pa li ki pral vin devan w. C'est une mafia. Mafia de la mafia. Ou pa pè yon ti papye d'invitation de la part du juge Garry, puisque nou di fò l klarifye sa, ou di ke la li pran 2,5 milyon de goud. Premye bagay, pou l tande Léon Charles. Premye bagay, depi, paske kèlkeswa moun ki estime. A, ou make, ou pa di l ta pran non, ou di li pran, li pran. Li pran. Wi. Donk sa vle di pa gen pou klarifye ankò. Non, donk selon ou menm, li pran kòb la. Tande, se li menm, e sa k fè m di w, CSPJ gen yon wòl pou l jwe. Men, kesyon poze a. Kèlkeswa moun ki santi yo leze pa sa n di a, rele m lajistis. Kèlkeswa moun nan. Epi w ap gade m? Non, m ap swiv ou. Rele m lajistis. Dayè, ankò moun ki plis kapab fè sa, se jij la, l konn dwa li, e li ka al defann tèt li, li p ap bezwen avoka. Donk, se pral konnen, pral pale ak konnen, m panse. Donk, men sa ki klè, depi w moun ou santi w leze, e si Léon Charles pa t bay kòb la vre, fò l vin pale nou konnen l bay kòb la. Si Léon Charles pa t retire pati nan rapò, li pa t fè presyon sou de polisye pou retire de pati nan rapò sa a, fò l vin di se pa vre. E kibò pou l vin di se pa vre avè m, se nan tribinal. Men ki prèv ou gen? Non, se pito se nan tribinal pou l vin di se pa vre ansanm avè m. Mentenan, ou pral di m, poukisa FBI li menm, li gen enfòmasyon sa a, poukisa li pa prezante l? M panse se sa ou ta pral di, poukisa li pa prezante l? Epi w gade m? Non, m ap swiv ou. Rele m lajistis. Dayè, ankò moun ki plis kapab fè sa, se jij la, l konn.